Depi bòbòt la pa gen krèm nan, ti krèm blanch lan, se ke madanm ou ap twonpe w. Mezanmi, jodi an la m pote videyo sa pou nou, spesyalman pou mesye yo ki toujou ap doute de madanm yo, ki bezwen konnen kilè madanm yo twonpe yo ak kilè madanm yo pa twonpe yo. Rete la, ret swiv videyo a pou w ka konnen èske lè bouboun nan pa gen krèm blanch lan, madanm ou twonpe w, ou dimwens se pa yon verite. Bonjour, bonswa tout moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt ti videyo pou nou. Avan m antre pi fon nan videyo a, kite m pran yon ti tan pou m remèsye nou chak grenn ki te abòne m pandan tout semèn sa, e ak ou menm ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne, pataje, kite yon like, kite yon kòmantè, e toujou sonje chak fwa w ap abòne pou peze ti bouton klòch ou pou chak fwa m lage yon bagay pou w pa pèdi l. Mezanmi, videyo jodi an, mwen pral pale nou de krèm nan bòbòt. Sa vle di, videyo a li spesyalman pou gason yo, toujou ap doute de medam yo. Èske lè yo pa wè ti krèm blanch lan, èske yo bay nan, yo bay goute nan bobori a? Ebyen mesye yo, jodi an, rete chita la, pa avanse videyo a, ret swiv li pou w konnen èske se vre lè w pa wè ti krèm blanch lan, madanm ou twonpe w. M ap kite w avèk intro m nan, m ap tounen talè pou videyo a. Mwen tounen back pou videyo a. Videyo a, jan m te di nou an, mwen pral pale de bobori medam yo ki konn pa gen krèm nan, èske se yon bagay ki nòmal ou di mwen se yon bagay ki anòmal. Mezanmi, mwen menm spesyalman sa rive m, kote mwen genyen, mwen t ap viv yon ti jan lwen moun ki nan vi m kounye an, epi, yon lè l di m konsa wi, Bobori a pa gen krèm donk son bagay mwen bay ladann. E poutan se pat sa ditou. M te toujou ap mande kòmsi kòman fè mwen menm ak konsyans, petèt li menm li pa t kwè m, men ak konsyans mwen mwen konnen mwen pa t al nan relasyon avèk moun donk kòman m fè pa jwenn li an kòmsi paske m te toujou rete avèk menm bagay la, depi w pa fè bagay w ap jwenn krèm nan bouboun ou poutan se yon bagay ki pa vrè Ditou, ditou, ditou. Ok, krèm nan bouboun nan tou. Èske lè w gen krèm nan bouboun nan, se yon bagay ki anòmal li ye ou di mwens nòmal? Paske gen anpil fi, depi yo remake yo gen yon ti krèm nan bouboun yo, sitou avan lè yo gen règ yo, nou toujou konn gen yon ti krèm nan bouboun nou. Si w wè w gen ti krèm sa, li gen odè. Ok, son pwoblèm ou sipoze ale wè doktè. Si w wè li genyen yon koulè jòn, yon bagay konsa fonse oubyen vè, donk la se yon pwoblèm. Men sinon, ou pa gen anyen, se yon bagay ki nòmal, ou sipoze genyen krèm blanch lan nan bouboun ou. E krèm blanch sa, kisa li reprezante? Kisa li ye anndan bouboun on fi? Kisa, kòmsi, ki travay li, kisa l la pou l fè anndan bouboun fi an? Ebyen, krèm blanch sa, kisa l ye? Li se yon bagay ki rele dekwamasyon. Se vajen an k ap renouvle kouch sipèfisyèl li. Donk, vajen an, krèm sa, li la pou l ranmase tout krach. Li la pou mwen menm kras e krèm blanch sa nou wè a, se yon bagay ki la pou pwoteje bouboun on fi. Epi, ti krèm sa ankò, ou souvan remake li, m kwè se nan lè w pral gen règ, men an jeneralman, alò gen fi lè y ap fè lè y ap fè twalèt yo, yo pa pase dwèt anndan vajen. Pòkont gen fi, lè y ap fè twalèt yo ki toujou pran dwèt yo pase l anndan vajen yo. Donk pi devan m ap vini avèk yon videyo pou m di nou èske lè n fè twalèt deba nou avèk dwèt nou pase l retire tout kras blanch ki anndan an, èske li bon ou di mwens èske l pa bon ok ann kontinye videyo a. E ti krèm blanch sa ou konn genyen li sitou lè w ap gen règ ou men li nòmal tou ou ka toujou genyen l toutan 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 depi Li pa gen odè jan m di nou an, depi li pa gen odè, li pa gen koulè vè, li pa gen vye koulè jaune, li pa gen vye sant, son bagay ki nòmal, bouboun ou sipoze gen ti krèm nan sinon li pap bon pou ou paske ti krèm sa li la pou l pwoteje bouboun ou paske dlo wap sèvi an vre menm si w ta di wap sèvi avèk dlo bouyi. pou pwoteje bouboun ou, li menm sèlman pa ka pwoteje bouboun, paske men w sèlman, ok, ann ta di, ou pwoteje, ok, ou achte dlo trete oubyen ou bouyi dlo pou w fè twalèt de bò. Men w sèlman, ou ta di ou bliye lave bouboun ou. Oubyen gen fi, lè yo al nan douch, yo konn pran papye ijyenik, yo pase nan bouboun yo, di pou yo retire pipi, pipi an ap ba yo mikwòb, pa kont papye ijyenik lan tou yo pase nan bouboun yo an se yon lòt mikwòb ankò. Pipi, donk, sa vle di, menm pipi ou dwe pipi, se pa piga yon fi pral di m konsa wi chak fwa l pipi l lave bouboun li, non manti. W ap gen yon kote k ap rive ou ka nan moman travay, ou ka nan lari epi w pipi, menm pipi sa ankò se yon mikwòb li ye pou bouboun ou. Kòman w ap fè pou pwoteje w kont tout sa? Men se sa k fè krèm sa li ede w anpil, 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 anpil. Gason k ap konprann ke lè madanm yo, lè nou pa wè l oubyen gon pwoblèm nan, non, pa gen ankenn pwoblèm, se nòmal, okontrè si w ta wè w pa genyen l, pou mwen menm ou ta sipoze ale ka doktè pou konnen kote pwoteksyon bouboun mwen fè, ok. Ti mesye ki ap konn ap doute de medam yo, apa n pa wè krèm nan nan bouboun nan, sa k pase, èske l twonpe nou, èske l al fè bagay avèk yon lòt nèg, detwonpe nou, se pa sa ditou, ditou, ditou. Gen gason menm, lè avèk yon fi, yo gade yo wè y ap fè bagay avèk fi an oubyen lè yo fè penetrasyon yo gade, yo wè ti krèm sa sòti, mezanmi! Sa w tande a gason mache di, mezanmi bouboun entèl pa bon, paske m gade m ale, bouboun entèl ap ba yon krèm blanch, bagay, manzè gon enfeksyon nan bouda l wi, manti, manzè pa gen anyen nan dèyè l, dakò? Ou men nou menm fi tou, nou konn wè ti sekresyon sa nan kilòt nou, nou panse se yon bagay nou genyen, nou pa gen anyen ditou. Toutan mwen menm avan m te konn fè kèk rechèch, avan m te konn bagay sa yo m ap di yo la, depi m wè bagay sa, kè m cho, mwen panse mwen genyen enfeksyon. Menm lè m ansent, menm lè m ansent, m konn wè l, depi m rive, m toujou ap di doktè, oh bagay, men sa m wè m genyen, m wè m gon ti bagay blanch, sesi, bò. Poutan, ou gen dwa al fè tès epi yo di w pa gen anyen, madanm. Se konsa mwen m toujou ap di, doktè sa pa wè, m pa konprann kòman fè gen bagay blanch sa, sitou lè w ansent, li vini pi plis, ou genyen l plis lè w ansent, se sa mwen remake mwen menm lè m ansent, mwen wè mwen genyen l plis, li vini plis, lè konsa m toujou panse se enfeksyon m genyen, non. Gen fi depi yo wè sa w tande a tou, yo awoyo, yo kouri al pran antibyotik, kouri al bwè konprime, bagay, poukisa? Pou yo ka retire enfeksyon an, poutan se tèt yo y ap fè mal paske sa y ap retire a se yon bagay ki sipoze nan kò yo. Se mezanmi jan m di nou an, mesye yo, sispann enkrimine medam yo, avan nou di kèk bagay fòk nou fè rechèch pou nou konnen dabò. M konnen gen relasyon ki kraze pou sa, sitou relasyon a long distans yo. Depi moun nan lwen, pa egzanp li te pase yon mwa, 2 mwa li pa bò kot fi an oubyen 1 an, pe enpòt tan an, fi an te mèt pa nan anyen, malgre genyen ki gen ti pye lejè, men fi an te mèt pa nan anyen, gason an toujou konprann ke li te nan yon bagay akoz li pa wè ti krèm nan. Mwen menm si m pa ta wè ti krèm, si w pa ta wè ti krèm nan, ou sipoze wè yon medsen pou konnen èske se pa yon gwo pwoblèm ki sa w genyen ki fè ou pa wè pwoteksyon bouboun ou. Men mesye m ap di nou, detwonpe nou de medam yo, se pa paske yo konn twonpe nou ki fè nou wè nou pa wè krèm nan, e mesye yo tou ki toujou wè lè nou wè l la nou panse se enfeksyon an, se pa sa ditou, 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 ditou. Donk ou genyen l se yon pwoblèm, ou pa genyen l se yon lòt traka. Mezanmi, an nou eseye fè yon jan avèk sa, kòmsi avan nou aji, paske relasyon ki kraze pou sa yo, se pa pou, yo kraze pou anyen, anyen, anyen. Fi an te gen dwa nan yon bagay. Pou mwen menm, pèsòn pa ka gen kontwòl yon fi vre. Paske ou ka di, fi sa fèk sot fè bagay la, bouboun li rete tenpla. Gen yon fi, li fin fè bagay la, li pa gen anyen, li te mèt pa pre, depi l annik lave bouboun li sèlman, tout bagay chanje. Pou mwen menm, pèsòn moun pa ka veye fi, donk ou pa bezwen kraze kò w pou ap veye ti krèm blanch pou konnen si fi a nan yon bagay, ni tou ou pa bezwen ap veye ti krèm blanch lan tou pou di fi sa gen enfeksyon, se yon bagay ki nòmal, mesye jan m di nou an, detwonpe nou de sa. Mezanmi, se sa m te vin pataje avè nou. Si w te rive jiske la nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te ban m sa ki te pi enpòtan nan vi w ki se tan w. Pataje videyo sa lè w fin gade l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ènmi w, pe enpòt moun pou rantre nan team nan. Se te zanmi w Naomi. N ap wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo.